Wagwan people, yo. And I'm Richie. From Class. Class it is, baby. Tout jan, you watching Caractère TV Show, keep it locked. Aight, fè l ak tout kè w. Ce sont les vacances, il fait chaud ici dans le sud de la Floride et un peu partout à travers le monde. Donk, lè vakans konsa, fòk nou deyò. E m envite nou toujou pran plezi nou, paske pa kite pwoblèm yo pran tèt nou, pa kite pwoblèm yo strese nou, paske lavi an li kout. E patikilyèman, se jan w mennen vi w, se konsa k pral garanti kòman vyeyès ou pral ye. Semèn sa a, nou gen tout yon varyete denfòmasyon n ap pote pou nou. Nou konnen Naëlie Fanfan ap vini avèk Beauty and Confidence. Nou gen tou Chèf Celestin ki prepare de pla trè, trè, trè apetisan, e Chèf Celestin ki li menm ki toutan vakans sèjousi. Epi nou gen plizyè enfòmasyon ke n ap pote pou nou an tèm de evenman ki te pase nan semèn nan. Nou konnen nan wikenn nan patikilyèman te gen yon gwo festival nan West Palm Beach, ebyen plizyè djaz ayisyen te la. Nou gen pou nou pale de sa. Men jis avan, m ap resevwa des invités spéciaux, kòm m te anonse l talè a. Ils sont sexy, ils sont très, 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 très versés dans le monde de la musique, et parce que yo genyen des années d'expérience, gen kòmanse nan legliz. E nou ka wè l ase souvan, mizisyen pwofesyonèl yo, karyè yo kòmanse nan legliz. E yo fè des générations de musiciens, paske kounye a yo vin des modèles, e y ap kontinye travay pou la promotion de la musique haïtienne, plus précisément du compas direct. Mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs, c'est un plaisir de recevoir Roro, batteur Djakout number one, et Pouchon Duverger, le chanteur, l'un des chanteurs, men nou renmen di le chanteur de Djakout Music, paske de Djakout number one. Fò m di nou ke m se jenerasyon Djakout Music, bon, pa etone nou si de tanzantan gon ti Djakout Music ki glise, men yo konnen ke tout lanmou an, se toujou pou Djakout. Mesye, bonsoir et merci le fait que nou resevwa m. Fò m di nou byenveni a Boynton Beach, an Florid. Mèsi Farah, se tout onè a se pou nou e n ap salye tout moun k ap swiv Cocktail TV Show epi n ap di enstale nou paske nou pral pran ti enfòmasyon, n ap voye ti big up pou tout moun tou epi baw nou pa egare. Je dois te saluer et Farah et tous les téléspectateurs de TV Cocktail Show. E nou la, nou byen kontan e dat nou pa wè Farah, so m panse ke nou pral pale anpil. Oh oui, se fò yo di sa paske an fèt, istwa avèk Djakout kòmanse e de trè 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 lwen e nou sonje les belles années de Télémax. Answit, nou vin Bon vieux temps. Le bon vieux temps, se sa. Donk, sa nou pèdi de vue, men nou retwouve nou isit nan Florid. Kan nou ka di, Etazini vin yon dezyèm kay pou nou menm, mesye. Definitivman, m panse sa, paske se si te gen wout an vwati, e nou t ap fè l de tanzantan kòmsi se te Sendomeng ke nou prale, e ou konnen gen de fwa, ti peyi nou an, gen de lè yo limen yon bagay, li cho, lè konsa nou travèse, nou vin bay moun yo konpa bò isi a la, epi nou tounen lakay nou kòm demen si Dye ve, nou gen 2 semèn deyò la, nou vin bay yon ti bagay, epi n ap tounen nan peyi natal nou pou n al degaje nou. Pandan w mansyone ke peyi an cho, e Roro, antanke mizisyen, kòman nou viv reyalite Ayiti an avèk, nou konnen sitou, patikilyèman ane dènyè, nou kòmanse avèk yon kesyon eleksyon ki vin dezyèm tou vin fèt lan peryòd fèt de fen dane, ki se yon bagay nou ka di ridikil ke yo te pwograme l konsa, pou pwograme eleksyon nan peryòd de fen dane. Answit, yon eleksyon ki poko janm fini. Jiska prezan, y ap pale de yon lòt tou ki gen pou fèt pandan peryòd fen dane. Kòman nou menm, kòman nou viv reyalite sa a lakay nou? Monchè, nou se les grands perdants. Les grands perdants, mizisyen ayisyen, e se nou menm ki soti viktim dan tou sa, paske ou konnen nou menm se vi nocturne ke nou vann. Depi gen jan de aktivite sa yo, Ayisyen pa pran lari, pa gen bal, pa gen anyen. Tu t'imagines que dat nèg yo ap pwograme choz yo, e se biwo nèg yo. Politik la se biwo nèg yo. M byen kontan sèvi de kamera sa pou m lanse yon apèl pou m di nèg yo, mwen gen lè tou pou ke biwo pa m nan louvri. M pa di nèg pa fè politik, yo ban m don pou m fè mizik, yo ba w don pou fè politik, men chwazi moman pa w la, dwa pa w la fini apati de kote pa m nan kòmanse a. Sa vle di ke m panse ke nou menm lè mizisyen, kòman m viv li, nou vrèman dezole pou ke se konsa yon peyi ap fonksyone. Nou se lè viktim e ki fè n pa pran lari deja, m panse ke n ap swiv toujou, men on aurait dû deja prendre les rues, paske nou viktim dan tout akseptasyon tèm nan. Pa gen bal, pa gen pwomotè k ap fè envestisman, epi moun pa vle sòti. E menm antrepriz yo menm, yo pa vle sponsorize paske tèlman pa gen risk. Yo bat ba. Ensekirite. Yo bat ba. Ensekirite total. So. Yo bat ba. Paske si ou pa ka lage tout sponsor yo, tout pwomotè dirije yo vè yo menm pou ede yo. Èske sponsor a li menm, pou ke li siviv, fòk gen vi, fòk gen moun, fòk gen aktivite k ap fèt, fòk l ap vann. Men si bagay yo turn off, kòman w vle pou l ap sibvansyone òkès? Sa vle di ke m panse ke se tout kouch, mwens nèg yo k pa touche. Se pa politik ke n ap fè, men se yon reyalite. Mwens yo menm, paske yo fè des fortunes pandan ke peyi a nan eta l ye a la. N ap mande Bondye, pi gwo prezidan Dye kreye nou an. Wa, wa. Dye kreye nou an, voye lèzye pou nou, paske n ap mouri, n ap mouri, nou pa egare, n ap mouri. Donk, sa se yon sitiyasyon ki afekte tout moun, nan tout kouch sosyal, comme tu dis, e ki afekte tout konsomatè yo. Donk, ann pale kounye a de Djakout Number One, nou konnen sa fè 3 zan d'egzistans, e depi vin gen separasyon Djakout Mizik e Djakout Number One. Men toutfwa, fò m felisite nou paske vous avez su prouver au monde que nou pa sèlman mizisyen, men nou se des entrepreneurs e nou kenbe e sivi Djakout Number One nan, non sèlman nan pwodiksyon nou, men nan jan nou jere biznis nou tou. Bon, il y a une chose, m panse ke li pa yon separasyon, se yon cassure, paske cassure la, li beaucoup plus mèg ke separasyon. Ou konnen gen yon volè k al yon lòt kote, gen yon lòt volè k al yon lòt kote. An majè pati, tout mizisyen Djakout Mizik yo, se yo ki te rete lan Number One la. E la rezon, se pa yon cassure d'ambition, se pa yon cassure de quoi que ce soit. Avan menm ke n ap kontinye, n ap voye big up pou tout ekip sa, Carel Alexandre, Dodo Lauture, e Philippe Lebrun, e Junior Lebrun, e Grégory Chevry, Patrice Millet, Youri Chevry ki majistra kounye a la, e yo, tout moun sa yo, Sonson, tout moun, n ap voye big up pou tout nèg sa yo, paske se yo ki fè ce que nou ye jodi a la. Tout senpleman, petèt les activités, petèt preokipe nèg yo plis, e nou menm, se li menm nou fè antanke biznis. Nou jis mande nèg yo, n ap fè swivi a, n ap fè kontinite a aprè 12 janvye, pou ke nou pran ti biznis sa, m rele l ti biznis an men. Epi sa vin detèmine plen choz, pandan ke Philippe te vin move l al viv lan peyi etranje avèk fanmi ni, avèk madanm ni, epi nou menm pa t gen manadjè, nou te twouve ke nou pa ka kanpe pou sa, epi nou pran desten djaz la jan l ye a, e m panse ke jiska prèv di kontrè, nou pa fè anyen ki negatif la, nou kenbe bagay la, nou ret zanmi a nèg yo, Carel toujou choucha nou, Carel toujou ap ba n konsèy. E se byen ke nou presize sa, paske dèfwa moun konn toujou panse ke lè gen cassure, oblije gen ènmi tou. Ok, pa gen ènmi, e m ap reponn kesyon sa pou ou, paske te gen yon pakèt, m ta di w, dife k t ap leve, paske nèg yo te vin refè Djakout Mizik, ou konprann, men se sa fè ou te ka wè nan kanaval, Djakout Mizik toujou ap voye yon pakèt tole bagay sou nou, nou pa janm ka reponn li, paske se nou k Djakout Mizik la, nou se krèm nan. E m panse ke se te yon bagay ke mizisyen yo te vle fè, mizisyen Djakout Mizik yo, men nou pa t janm reponn yo paske nou menm se Djakout Mizik nou ye. Gon matirite ke nou genyen kanmenm, e nou ka di si nou konbine nonb dane d'eksperyans ke nou genyen depi lèzane 90, nou vin 96, 97. 7, nou rantre nan Djakout Mizik, kanmenm sa fè 20 an, en. E anvan sa, nou te gen eksperyans. Donk, nou vin dè mizisyen akonpli, nou vin dè mizisyen tou ki... Il faut dire que qu'on est des frères maintenant. Oui, on est des frères. On est des frères parce que se pa mizisyen ke nou ye. E nou pase, m ka di, excuse-moi, Loro, e nou manke mouri ansanm, nan avyon, nan machin, e m panse ke Roro gen fanmi pa l, m gen fanmi pa m, comprends-tu? nou pase plis moman ansanm ke fanmi nou. Sa vle di, m panse ke pa gen bagay antreprenè, mizisyen, se frè. Menm lè ou ta panse ke, bon, lang adan konn mòde, menm lè ou tande nou gen ti pwoblèm antre nou, e sa toujou ranje. Madanm ak mesye gen pwoblèm, frè ak sè gen pwoblèm, donk se pa... M panse sa, wè sa, ay frè pa m ki la. Kòm lòt mesye yo pa la. Nou fè kont chak jou, pokipo. Apwopo, kiyès ki aktyèl manager Djakout Number One? Bon. Gen Marco e, tu connais Marco, Marco et Lubin avec Tania, qui est du côté de Miami, Tania Ligondé avèk Marco k ap fè jesyon djaz la. E nou pa bliye Grégory, frè nou, zanmi nou, Grégory Prophète, ki toujou avèk nou, ki pa ba nou plen tan, men kanmenm ki toujou avèk nou. Si w pèmèt mwen menm m ap di l, paske misye toujou enbi nan kwizin nan, Carel toujou, kèlkeswa sa n pral fè, nou toujou konsilte Carel Alexandre, se yon estratèj li ye, nou kwè ladan l, e Carel se youn nan nèg ou wè tout nèg ki t ap fòse fè djakout yo, lòt djakout yo, Carel pa t ladan l, paske Carel se yon nèg ki wè lwen. Carel pa pral pèdi batay li pou rans. Pou m yon kote, pou Shabba yon kote, pou ou yon kote, Ti Reji yon kote. E n ap di Carel mèsi, mèsi, mèsi pou sa l rann nou, pou sa l fè nou. N ap di Zibo mèsi, n ap di tout ekip nèg sa yo mèsi. Sitou pou kanaval ke Carel toujou toujou avèk nou. Konprann, ap ba nou plan de batay, paske se yon fighter li ye, e se pou m di w, an gwo, se pa minimize m ap minimize lòt dirijan yo non, men Carel la, pèsonèlman, kòm se te yon nèg ki te fè lame, men tout estrateji ou wè Djakout genyen yo, lè n ap bat T-Vice, sitou, li vin sou Carel. Tout gwo gòl nou fè yo, se T-Vice kounye a konnen kiyès ki ki mòso fòs nou. E m panse ke fò T-Vice ta di Carel mèsi tou. Paske lè w gon estratèj devan w k ap fè w fè trè efò, e T-Vice vin osi popilè, hein, si pa t gon gwoup kwè Djakout anfas li, li pa t ap gen tout popilarite sa yo ke n ap voye big up pou yo, se yon djaz k ap fè chemen l egzakteman ansanm avèk nou. Men de nos jours, ou wè bagay yo ap chanje, bagay yo, nan sans chanje a, sa vle di ke nèg ap granmoun, n ap eseye yon jan fè yon ti retrè nan polemik la, paske kounye a la, gen edikasyon timoun k ap fèt, gen timoun k ap pran laj, sa vle di ke kòman tu t'imagines ke mwen m pral nan pran joure Roberto pandan ke m gon demwazèl nan lari, k pral nan T-Vice, èske Roberto gon demwazèl k ap grandi, li pral joure tou? Men toutfwa, fò m mansyone, gon lè, gon kanaval ki te gon chout sou madanm Roberto. Non, sa, c'est du passé, c'est ce que je te dis. Sa vle di ke gen des endroits ke w pa antre à partir de responsabilite w. Men lè w jèn gason, Shabba kounye a pa ka fè nenpòt bagay, men Shabba gen de pitit fi kounye a tou. Yeah. Ok. Faut surveiller, hein. Donk, men, sèl gason. Ok, e manman? Manman gen yon gason tifi. Ok. Non, alò, mesye sa, se Ti Pouch li menm m pa pale w de li, se yon pè li ye. Li gen pitit fi, li gen pitit gason. Men m ap pale w nèg mikwofòn k ap voye pwent yo. Gon limit nou ye kounye a la. Ou pa ka fè sètèn choz paske. Donk laj e laj apporte la sagesse aussi. Voilà, voilà. E èske n ap retwouve sajès sa nan konpozisyon pwochen albòm e Djakout? Wi. Bon, m panse ke nou toujou fè sa. Wè, e dè tèks ke nou konn ekri, se tèks, m ta di w, vrèman sosyal. Menm nou ekri menm tèks pou moun k ap fè abortion, pou moto, pou timoun. Bon, m panse ke sajès sa te la depi avan. E m byen kontan ke gen lòt djaz ki, m pa ka di kopye, ki swiv sa n fè a. De tèks yo, lè y ap ekri tèks de sa Djakout, de Djakout Mizik a Djakout Number One. E yo swiv tout sa ke nou. E n ap vin sou, bon, sètènman, kanmenm, aprè, se yon djaz, Djakout Mizik an li menm, se yon djaz ki gen plis de 30 an de karyè, piske nou ka di l ke li kòmanse avèk Fabrice. Pwoblèm ke nou gen aktyèlman avèk de gwoup kounye a yo, pa bliye Djakout Mizik, nou te gen yon pakèt konseye, de moun ki pi gran ke nou. Ke e moun ki te nan diferan sektè daktivite tou. Mèsi, Donk, gwoup lan se a lepòk, an 90, 2000, lè t ap pale de Mèsi, Fafo. Mèsi, Fafo. So, Ou konprann, se erè sa. Remèsye Théodat pou mwen. Michel, Pierre Michel Théodat, baw! Se erè sa ke de gwoup ki fèk ap fòme yo, ke yo pa gen. E sa fè kòmsi k ap fè konpa a la deriv. Èske nou ka di ke lè yon epòk Djakout te gen ban dèyè a, e m pa bezwen site non yo, men jiska dat yo toujou avè nou. Nou te sot site yo. Nou te gen Pierre-Michel Théodard a un certain moment kòm pòtpawòl. Toujou zanmi. Donk, ki toujou la. Pierre-Michel Théodard, dayè, ki se on papa li ye pou mwen, et d'ailleurs, d'où le nom Taylor Management Group, Théodard Larieux. Donk, ki se vizyonè e fondatè dèyè Taylor Management Group lan, konpayi m nan. Donk, di nou, èske nou ka di ke enterè ke moun sa yo te genyen dèyè yon pwojè de mizikal ki te Djakout Mizik, e kounye a, malgre gen Cassius avè Djakout Number One, e nou menm nou toujou idantifye nou e apresye travay yo, e rekonèt travay yo, e nou menm nou ka di, menm si non an ka chanje, men nou vle kanmenm kenbe flanbo an e byen wo. Èske nou ka di kounye a gen mwens enterè de yon seri de moun nan sektè mizikal lan? Bon, la première chose que je dois vous dire, absans nèg sa yo make nou anpil. Paske kòm Foucho te di w, e sektè, nèg yo gen plizyè sektè, gen medsen, gen antreprenè, gen tout, gen jandam, ou konprann, Carel se on jandam li ye, e Théo se on lòt, Philippe Lebon se on lòt, sa vle di ke lè tout pil nèg sa yo met ansanm, ap reflechi, ap bay, nou gen yon rezilta perfect. Sa vle di ke nèg yo pa pral pote tèt, pou tèt yo ale nenpòt kote. Nèg yo gen dwa di tèl fèt p ap bon pou nou, epi yo pa pran l. Sa vle di ke se des stratèj ke absans nèg sa yo manke nou, nou still rete timoun devan nèg sa yo. Men kanmenm, n ap eseye fè o maksimòm pou ke nou fè yon travay pou ke nou pa ale pli lwen. Men m p ap ba w manti, ekip sa a, se yon ekip ki te tèlman total, e pa t gen òkès ayisyen ki te genyen backup nèg sa yo. Ki jan l fè l te konsa? Nèg yo se pa t òkès yo te fè pou yo te vin la. Se te yon bagay yo t ap fè pou yo t amize yo. Pou yo te bwè kleren yo. Pou yo bwè kleren yo. Lè y ap fè kominyon, yo fè djaz vin jwe. Bagay pou yo amize yo. Epi de jou an jou, men se des hommes ambitieux. De jou an jou, y ap entegre yon seri de gwo mizisyen. Yo fè Claude Masselin vini, yo reve vin Maman vini, mwen m te lan mizik, mizik yo fè m vini, y al dèyè Pouchon, y ap chanje. Paske lè y ap tande Tabou Combo, se ta rèv pou ta gon gwoup kwè Tabou Combo, se te nèg yo ki te renmen Tabou Combo anpil, ki te renmen Skah anpil, ki te renmen Sistèm anpil. Vwala. Sa vle di ke nèg yo te gon anbisyon, epi nèg yo di, poukisa pou ke pa yo vin fè djaz yo a vin yon djaz, gwo djaz. Men kijan ke djaz la vin antre lan limit pou n ap antre lan biznis, epi men ni ki vin fè djaz sa. E si tout djaz te pase lan konstriksyon sa, m panse ke konpa dirèk la t ap bokou pli lwen. Paske nèg sa yo vrèman, e jan yo te vize bagay la, premye bi a se pa t sa l te ye non. Premye bi a se yon bagay katye ke l te ye. Zanmi, zanmi, kon ta rele zanmi, bon zanmi, ki vin pèmèt ke nou vin rete yon fanmi soude antre nou. Nou gen tout respè n depi lè n kòmanse pou jiska mentnan. Toujou menm respè a n gen pou nèg yo. Depi nou wè yo, nou pwostène devan, nou respekte yo. Tania, elle était toujours là avec nous. Carel, manm fondatè. Théo, pa gon lè n ap pase devan lakay li a pou n pa rete. Marco, m p ap pale de li paske li menm li fou. Li tèlman renmen djakout, li fou. Li fou. Marco konn pwograme djaz la, Marco pa touche. Nan men pwomotè a, Marco rale kòb li, li peye djaz la. Sa aprè l di m, mesye, nou konn se mwen ki peye tèl gig. Tèlman se yon nèg ki fou. Bon, m p ap pale de mesye sa. E se bon ke n ap pale de sa e ke nou fè piblik lan konnen, paske ase souvan moun yo wè sèlman sa ki devan sèn nan. Men dèyè sèn nan, yo bliye ke gon enstitisyon. E se la ki enpòtan e nan mizik ayisyèn nan. Èske nou ka di ke tout òkès yo jere biznis lan kòm yon enstitisyon? Les Haïtiens parlent seulement des mauvaises choses. Yo pa janm pale de sa ou fè ki bon. Se konsa. E se pi gwo pwoblèm nou dechire yo sa. N ap veye sa entèl fè k pa bon. Men lè l fè ti grenn sa k bon an, nou pa veyikile l. Menm an Ayiti, menm pou les politiciens. A tous les niveaux. Se yon bagay m panse ke se lan ka ayisyen ke sa choz. Paske kòman tu t'imagines, si m ap jwe avèk yon djaz, poukisa w vle ke se mal pou m pase mal pou w ka pase bèl? E se sa k fè fòs djakout, djakout pa janm te konsa. Sa vle di fòk ou kraze pou mwen, pou m ka monte. Fò m pase lèd pou misye ka pase bèl. Ok, ban m pran yon egzanp resan avè w. Avantyè, m ap jwe avèk Klass. Dabitid, lè mwen vin isi, se k ap resevwa m. Ok, yo ta sipoze jwe avan. Yo pa jwe avan. Yo fè sa pandan 3 fwa. Pandan se tan, lè yo vin Ayiti, 4. Ok, pandan lè yo vin an Ayiti, e mwen, m jwe avan, m resevwa yo. Ou konprann? Men kòm Djakout li menm, nenpòt jan, ke m avan, ke m aprè, toujou menm kout baton. Baw! Bon, nan sans sa, m ka di, Farah ap di no comment. Non, se pa no comment, non. Paske entèvyou a, si n ap fè entèvyou a la, m panse ke fò n pase de mesaj vrèman ase pozitif. Paske se pa m ap jwe a T-Vice pou lè m fin jwe, mwen deploge 3 ka fil ki genyen pou l pase lèd. Se pa sa bagay la ye. Bagay la se Nou tout sipoze. Nou ka fè polemik, men nou rete sivilize. Men e klè, sa vle di ke moun ki vin danse a, li pa oblije, djakout fin jwe, epi pou mwen menm, m ap eseye rache djak pou ke T-Vice mal jwe. Se pou T-Vice jwe, pou l fè jijman, pou l sòti. Moun ki dwe sòti ganyan, se piblik ki fè deplasman. Voilà, le consommateur. Voilà, definitivman. Se konsa m konsevwa l. Men si yon nèg konprann ke pou w ap fè yon djaz kounye a la, fòk djakout pase mal pou bèl, fòk Klass pase mal pou djakout bèl, m pa panse w pral okenn kote. Men èske nou pa panse ke piblik lan li menm li gade polemik lan, e la li pote polemik lan twò lwen tou? Non. Paske menm nan deba yo, piblik lan dèfwa konn depase lè bò, non? Non, sa se, bon, fanatik, ou konprann? Yo konn gen de jijman e ki pa fin kòrèk, men kankou Djakout number one. Anfen, de Djakout mizik a Djakout number one. Nou pa janm fè polemik mechant. M ta di w avèk T-Vice. E dèfwa. Gen moun ki ka diskite avè w. Non, dèfwa T-Vice konn al lwen. Lè w al lwen, lè w ap pale de Roro, gen de bagay w ap di de Roro. Men m pa pale de mwen menm, se yon fawouchè m ye, I don't care about sa T-Vice ap di. Paske dèfwa nou menm nan Djakout, nou konn di bagay veridik, e sa fè yo konn fache. Ou konprann? Men nou pa al, m ta di w, fè polemik mechant. Ou konprann? Men fanatik djaz, m ta di w, yo gen dwa fache paske kanaval mwen pi bon ke pa yo a. Se la yo konn ap joure. Men se pa polemik mechant nou konn fè. E kounye a, nou pa. Se polemik lan, li pa, lavi an èl menm, se polemik. Konpetisyon. Se yon konpetisyon. E sa fè gen Real, gen Barça, selon sou Scorpio DP, li te fèt yon jan. Se te televizyon nwa e blan. Kounye an la, teknoloji ap avanse. Dayè, ou wè sa k ap pase sou Facebook. Sa vle di ke si m di yo manyen tèl moun, m te ka pa ka di l 20 ans de cela. E bagay ki dwòl, eskiz mwen, Ro, madan Roberto e fanatik Djakout li. Bon zanmi nou. Nou vin ba nou konotasyon ke nou pa genyen. Paske kounye a la, hey, il y a rien à cacher la, paske jan bagay la ye sou Facebook la la, se pa ke nou pral fè yon kanaval. Mwen menm, j'aurais bien aimé ke nou retounen n ap fè kanaval kankou Ti Jezi. M pa gen pwoblèm ak sa. Men, se mond lan, se mond lan li menm ki chanje. Fò w ap mache an evolisyon. Bon, men pandan n ap pale de kanaval la, tou ouvè yon parantèz. Sa nou panse de kounye a, e nan videyo yo, e nan kanaval, kote medam yo prèske ap mache toutouni? Se sa m ap di w, se le tan. Se le tan. Gade yon videyo de Bossa Combo, gade yon videyo de Scorpio, paske mwen menm m sonje m al gade kanaval sou Channmas. Se te elèv kay mè avèk gwo wòb bat atè, menm pye timoun nou pa ka wè sou cha a. Men kon mentnan se kontrèman. Se mond lan k ap chanje. Apa y ap touye twa ka polis nan lari a la. E videyo kounye a ki prèske sanble videyo striptiz. Men se mond lan k chanje. Pa gen kache ankò, pa gen kache lonbrik. M dakò, m dakò a sa w ap di a. Men, ou konnen w gen de pitit fi, men mwen m gen yon sèl pitit gason. Poze tempo relax. Baw. M pa opte pou sa k fèt la non. Il y a une question de directive. Ok, men wi, men. Il y a une question de directive. M gen pitit fi. Men ou konplis pa tolerans. Men m konplis, men n ap viv, n ap viv nan mond lan. Se mond lan n ap viv. Ok, donk sa vle di pou ou l nòmal oubyen l pa nòmal? Li pa nòmal. Pou mwen li pa nòmal. Li pa nòmal. Li pa nòmal, ok. Men se yon mond ki pa nòmal wi, jan mond lan prale la, li pa nòmal non. Ann pale de kounye a de Polo, nou gen Polo nan djaz lan e kòman sa ap mache? Bon, jiska prèv du contraire, se Polo ki ta ka pale de tèt li, paske lè w vin kay yon moun, pa egzanp, si je viens chez toi, c'est à moi de dire comment ou resevwa m. Bon, c'est bien dommage qu'il est déjà à Miami, il n'est pas là. Men an ce qui a trait visiblement, lè piblik la ap gade, Polo s'installe parfaitement. Il s'entend parfaitement avec Pouchon. Se de frè. Se kankou m ta di w, se Polo Duverger, Pouchon Duverger. Tèlman y antann yo. Sa se premye faktè ki enpòtan lè yon gwoup rekipere oubyen ayè yon chantè. Chantè a eseye familyarize. E mwen menm, m te konn ap gade Polo nan Dola, fòk mwen ta misye ta la, m ta wè ki tip de moun li ye. Misye se yon moun, ou konn sa rele yon moun ki rele moun nan? Misye cool, zanmi. Se pou nèg ki janm pèdi tan l pou n fè yon repetisyon avèk li. Li vin san repetisyon, ou wè l ap fè tout sa l ap fè yo la. E jiska prèv di kontrè, Djakout satisfè de sa misye fè a la. Il n'est que d'attendre pou ke nou ofisyalize misye lan albòm e misye fit nou. M pa di ke chantè ki te la pa anvan pa t bon non, men misye fit nou. N ap travay sou mizik e paske albòm nan se pa. Mizik yo gentan la. Paske depi w wè Nu Look pral sòti, Klass sòti, entèl sòti, menm si w te fè pa w la yè, se antre nan tiwò al korije kare w. Paske se menm barèm nan. Konpa dirèk la se menm 4 ekip sa la. Bonm nan pral, n ap travay sou bonm nan. Bon, nou p ap repete gwo mo sa semèn sa paske bonm nan tout, bonm tout dan tou lè peyi. Li vle di yon bagay. N ap prepare, ou pa egare. Nouvo slogan Pouchon genyen li, poze, tempo, relax. Ou konprann? Poze, tempo, relax. Relax. Ok. Bow. Bow, ok. E donk, kilè nou ka espere album sa? M pa ba w dat. M pa ka ba w dat. M pa ba w dat. Men n ap travay. Mizik yo gentan la, men se akoz ke nou gen twòp kontra pou Donc, vous êtes des hommes très occupés. Sezon estival la, men se akoz de sa. M panse le 15. N ap jwe Bingo Night, La Réserve, le 15, Bingo Night. Avèk Kako. 16, n ap jwe Gonayiv. Bon, ba yo, kòm yo nan telefòn mwen, m pa gen yo de tèt, men nou vrèman chaje. Nou konnen moun yo, kote yo konnen y ap jwenn nou, nou vrèman chaje. Nan lari, lè dyakou nou pote pawòl nan lari, moun yo. Pouchon pa byen vin sèvi a televizyon la pou l fè piblisite. Ou konprann? M pa gen pwoblèm ak sa. Piblik la konn kote pou l ale pou l wè pwogram djaz la. Ou konprann? Yo pa egare. Non, mesye, e nou, m wè konvèsasyon nou diferan de konvèsasyon nou te ka genyen petèt 10, 15 ans de cela. Di m, kòman nou wè konpa dirèk lan an 2016? 62 ans li genyen kounye a. 62 ans, mwen menm, je vais être clair avec toi, m panse ke li regrese. Dans le sens, regresyon l fèt la, se paske y a pas moyen pou n enstale machandiz la. Atmosfè la, paske ou mèt tande tout bagay, se Ayiti ki baz la. Se Ayiti ki sant konpa. Depi gen atmosfè sa, moun pa ka sòti. Eta dam. Eta dam sa, ou p ap jwenn rezilta. Et je pense que te gen des années avant que konpa dirèk la, ou santi ke l te chalè. Carimi ap monte desann a la Martinique, Djakout ap monte Martinique, djaz ap monte. Se pa sa l ye, et on espère que se pa mizisyen yo ki pa vle travay. Dayè, gen anpil gwoup, Klass fèk. Moun yo tou vag sou peyi sa tou, yo bliye peyi sa. Sa vle di ke toujou gon pwoblèm. Pwomotè yo tou, dola monte men wotè, pou yon pwomotè voye chache yon djaz sot nan peyi etranje, fò at least li gon 20 000 dola ameriken. Nan tan sa a la, Ayiti, ou ta gen bon 20 000 dola ameriken an, èske ou pral fè yon bal avèk li? Epi yon grenn nèg deside nan maten l fè manifestasyon. Sa vle di ke tout bagay sa yo reflete sou konpa dirèk la. Avec les maigres moyens, Mako ap goumen pou ke l fè yon fèt òganize pou l wè si l a fè moun sòti. Men tout goumen n ap goumen, pandan n ap fè moun sòti, epi demen maten ou tande gon radyo ki di, entèl pwograme yon manifestasyon la, epi tout moun di, mwen menm m pa pral nan bal. Resaman tou, ou wè nou pèdi 3 pwogram. 3 pwogram. Nèg yo rantre vin Ayiti, paske kòman Djakout fonksyone, nou gen nèg k ap viv a leksteryè. Pouchon ne vit pas. Ti Pouch vit à l'étranger. Ti Reji vit à l'étranger. Polo n'est pas en Haïti, il est à New York. Il y a Dave qui vit de l'autre côté. Lè nou fin fè yon package, nou fè 5 nèg sa yo antre, nou fin etabli pwogram nou. Epi kou yo rive, pandan nèg yo Ayiti a, tout pwogram nou ap cancel. Poutèt kisa? Maten an te gen yon kouri, e senatè sa gen pwoblèm a depite sa, yo touye 9 moun, epi nèg yo koke la. Sa vle di ke se yon frè ke l ye. Sa vle di ke avan ke w fè yon bagay kounye a, ki vin fè reflè a vin tonbe sou konpa dirèk la otomatikman, sa se klè. Sou konpa dirèk lan, sou sektè mizikal lan, sou tout sektè nèt, tout sektè nèt. E di n ki, nou gen yon biwo dwa dotè an Ayiti, gen yon ministè de la kilti, ki mo yo di? I'm sorry. Excusez. M pa kwè sa regle anyen. M di w sa kareman. Pouchon m di w. On espère dans le futur qu'il y aura quelque chose comme ça. Alors, quand tu dis que bureau droit d'auteur, c'est quelque chose qui régisse menm jan a la SACEM. Bon, nou pa prale la. Sa vle di pa gen, pa gen, pa gen. Nou pa gen okenn defansè. Ou konn sèl defansè nou genyen an Ayiti? Bondye. Granmèt. Bonsoir tout moun. Non pa mwen se Gesler Mésidor, direktè Café Olè Production ki vle fè nou tout konnen ke Café Olè Production retounen avèk Culture en Folie nan Casa Champêtre, dezyèm vandredi de chak mwa apati de 10 è nan aswè. Vini, vin dekouvri yon pleyad atis, yon pleyad talan nan pwezi, chansonèt fransèz, mizik djaz, defile de mòd e tou sa. Pa bliye, randevou a dezyèm vandredi de chak mwa nan Casa Champêtre ki nan Pembroke Pines, Florida. N ap tann tout moun alawonnbadè. Vin divèti yo. Ciao! Looking for a taste of the Caribbean right here in North Miami, where fresh ingredients and your favorite Caribbean spices will delight your taste buds and the service will make you smile? Then come on down to Old King Creole Barbecue and Bakery. At O King Creole, we specialize in three things: good times, affordable prices, and fantastic Caribbean food. So bring the whole family, bring your friends, and remember to bring your appetite for delicious, authentic Caribbean food. O King Creole Barbecue and Bakery, located at 13695 West Dixie Highway. Way, North Miami, Florida, 33161. Come on down the island. E nan dyaspora, nou konnen ke moun yo toujou patisipe nan bal yo, men èske, mis à part de jis bal fèt an dyaspora, New York, Boston, e Florid la, e an Frans, e Kanada, mis à part de sa, èske nou twouve ke nan dyaspora te ka gen bagay ki te ka fèt pou te ka pote mizik lan an deyò de kominote ayisyèn yo? M ap reponn ou kesyon sa, aprè sa m ap bay Boucher reponn li. Pou la dyaspora, dyaspora ede moun ki pa ka deplase Ayiti nan sibvansyon ke y ap voye, fanmi k ap voye kòb Ayiti. Men lè yo pran 1 dola 50 sou yo, yo pa konn kot kòb sa ale. Wi. Baw! Se yon pakèt afè wi li. M pa bezwen di w pou ou menm ki deplase antanke mizisyen ou vin jwenn dyaspora. Sa vle di ke bravo pou tout moun sa yo k ap ede nou. Yo fè deplasman, yo vini, yo sibvansyone. N ap di ke se yo k bòs nou, konpliman, mèsi, epi n mande yo pou yo kenbe la, sipòte Ayisyen, paske nan sa nou ye a, pou montre w ke prezans dyaspora a tou lè nivo, pou Ayisyen, li ede nou anpil, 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 anpil. Prezantman, eskiz mwa Fafo, prezantman, fèt chanpèt ou wè ki genyen yo, ou wè tout djaz ki Etazini yo ap desann an Ayiti, e dyaspora a menm k ap fè fèt chanpèt la, paske Ayiti pa gen kòb. Kòb la genlè yon kote, li gen yon sèl kote pou yon seri de moun. Men prezantman, ou konnen Ayisyen, depi fèt lakay yo, fò yo desann kanmenm, menm lè peyi yo ye a. Ou konprann? M panse ke definitivman, definitivman, Sodo, bon m ba w egzanp. M panse ke dyaspora ede Ayisyen anpil, menm lè yo fè yo du tort, paske lè y ap pran 1 dola 50 sou kòb yo, lè yo fè yon transfè, lè yo rele fanmi yo tou. Yo pran 50 cents sou yo. E m panse sa se yon mal, li fè yo mal anpil. Pandan se tan, se yo k ap ede Ayiti viv. M voye yon gwo big up pou tout dyaspora, ikonpri mwen menm, k ap viv alex. Menm si bouchon pa m voye anba wi men. Poze tempo relax. Alò, mesye, m konnen ke nou pral prepare nou pou nou desann al nan. Bon, Piko fèk gentan vin chache nou la, nou pral nan FIU la, Carimi Djakout. Nan mach, e sa 9 è n ap jwe. Enben, ou konnen, y ap fè deplasman, y ap vin chache mwen Piko la, n ap pral deplase pou n al nan FIU, aprè sa, m pa konn. Ayiti. Aprè sa, Ayiti. Ki next session? M ap tann èpòt, m ap tou desann avèk Farah, alò fò m di nou ke nou p ap gen kòktèl la ankò paske m pral pran Farah, m desann Ayiti, paske nou bezwen de Farah sa Ayiti. M pral fè kòktèl la, fò m di nou ke kòktèl difize sou Tele 20, donk moun Ayiti yo ap pran mesaj yo. Tele 20. Tele 20, e ki se rezo Ticket Magazine e Nouvelliste. Wi, e Le Nouvelliste e Magic 9. Ok. Donk, Frantz Duval. Ok. Donk, sètènman moun ann Ayiti ap wè emisyon sa a. Men si m al ann Ayiti, yo ka toujou reyalize kòktèl, hein, de ann Ayiti etan, epi yo pase l nan plizyè rezo. Donk, mesye, di nou, aprè tan dane dan la mizik, ki konsèy nou ka bay jèn yo menm ki chwazi ke yo pral rantre nan monn sa a, nan sektè mizikal lan? Moi, je commence en avant, après ça, Pouchon a clôturé. Et ce que je peux leur dire, mwen menm, m te antre nan mizik e m pa regrèt ke m se yon mizisyen. M fè 3 kontinan avèk Koupe Kloure ki se mononk mwen. M fè yon pakèt lòt wout avèk. Pa Koupe Kloure parenn ou tou? Parenn, parenn nòs mwen. Voilà, mononk parenn. Sa vle di ke m fyè de sa m ye a. M gen 2 bèl pitit ki fini nan inivèsite avèk de la musique. E j'ai ma maison, timoun mwen yo trè byen gras a Dye. E m gen anpil moun ke m wè m kotwaye ke m kontan. M ap di jèn ki ta renmen jwe mizik yo, il faut pas se décourager. La première chose, c'est d'aller à l'école. C'est la première chose, d'aller à l'école. Parce que la technologie ne nous permet pas ke ou sòt pou fè mizik. Paske mizik lan, se teknoloji dirèk ke l ye la kounye a. Sa vle di ke first one nan se al lekòl, men chwa d'être un musicien, e li pa yon move chwa, nou pa egare, mwen menm, m renmen sa, e m ap di tout moun ki sibvansyone m pandan tout tan m gen nan mizik yo, mèsi, epi Granmèt la anlè a, mèsi, mèsi tout moun ki t ap swiv show a la. Anvan Pouchon reponn a kesyon m nan, ou pale de Afrik, m gen yon kesyon pou nou. Kilè Djakout pral jwe an Afrik? Se pa Djakout ki pral jwe an Afrik, paske ou pa ka leve w al an Afrik non. Donk pa gen okenn pwomotè? Faudrait-il qu'il y ait un promoteur, voilà. Nou te konn al Benen, Nou, sa te cancel. Ok. N ale an Frans an plizyè repriz, ke Lolange t ap find out pou l te mennen n an Afrik, paske misye se an Afrik ke l abite. Se sa m konnen. Yon Lolange. Misye te vin gen yon pwoblèm maladi. Li fè stroke. Bon, misye vin yon jan mwens nan biznis lan. Men li manke nou. E m panse, dans les jours à venir, on espère, menm si se pa jenerasyon pa m a Pochan, e paske Djakout ap rete nèt. Gras a Dye, n ap eseye fè relèv pou ke bagay yo fèt. Dans le futur, jèn yo. Fòme yon enstitisyon menm jan. Pa fòme, jan Tropicana ye a, li vin natirèlman pou kont li. Paske gen yon nonb de tan ou genyen, ou vin yon enstitisyon obligatwaman, li pa vin, li pa pou ou ankò. Li se pou piblik la. Pou le pèp. E donk, ce qui signifie que nou konte rekrite tou des jeunes pou nou Sa se klè, pa gen moun ki pou asire pérénité Djakout. Ou pa gade Pouchon a bèl ti bab blanch li yo, ou konprann. Alors, Pouchon, la question toujours. Oh, pour ta question, sa, bon, répons mwen similè avèk sa ou di an. E fò al lekòl, sa trè enpòtan, e paske pou ekri tèks, fò konn, anfen, rim, des vers, m panse ke fò al lekòl. Pou li patisyon tou? Definitivman. M ap pale w lekòl edikatif e mizik. M panse ke mond lan evolye e konparativman a jan m te konnen l. E m panse ke jan ou di a, fò nouvo, anfen, mizisyen yo gen anpil disiplin, paske san disiplin ou p ap rive okenn kote. M panse ke ou gen dwa fè anpil erè, men disiplin nan fò w genyen l si ou vize pou ale pli lwen nan, anfen, nan mizik. E anplis, lòt pwoblèm ke n genyen nan kesyon an, petit B, jan moun yo konn di a, mizik lan te ka rive pli lwen, men akoz de kòb ki pa genyen, avèk pwomotè nou yo, ki pa pwomote mizik nou yo vreman jan pou yo ta pwomote l. E m pa ka di se yon pwoblèm de lang, paske m wè tout moun ap pale kreyòl kounye a. M panse ke e pwoblèm sa ke n genyen e pou mizik ayisyèn nan, men e jiska dat mwen menm, mwen fyè e m reyisi nan mizik. E m pa ka di m gen okenn pwoblèm. Pwoblèm ke m genyen se fiti Konpa Dirèk. Se sa. Eh bien, chers amis, c'est sur ces mots, c'est avec ces mots de Pouchon et de Roro ke n ap mete fen a entèvyou sa. Mesye, m te trè, trè, trè kontan resevwa nou nan emisyon an e m swete ke nou pral wè ankò. Donk, se toujou yon plezi pou mwen danse djakout chak fwa yo vin isit e chak fwa m pran okazyon. Men m pa ka tann pou m al danse djakout an Ayiti. Paske danse djakout an Ayiti pa menm bagay lè w danse djakout aletranje. Poukwa w pa bliye danse, Farah? Bliye danse, non, ditou pa. Alò, nou va kontinye avèk rès Cocktail TV Show. N ap pran yon poz piblisitè, n ap tounen talè. Baw! Baw! Sa se 5 lan. And you're watching the Cocktail TV show avèk Farah, the best. Still in Boynton Beach, kote semèn sa a, e m te rankontre avèk mesye Djakout Mizik yo ki te de pasaj nan sid Florid lan. E n ap gade la ke kounye a mizisyen yo ki yo menm ap prepare pou y al Miami, pou y al jwe FIU. Donk, Djakout, Carimi, se la grande famille e mizisyen yo, se de pwofesyonèl yo ye, se de pwofesyonèl ki yo menm ap travay e pi bèl travay ke yo ka fè, se pote divètisman ba nou, telespektatè, fanatik Konpa Dirèk yo. Ebyen, kòm yo menm, mwen menm tou m pote divètisman sa pou nou, m pote Cocktail TV Show. Nou pral kontinye emisyon an, nou pral kounye a resevwa Naëlie Fanfan pou ribrik Beauty and Confidence. Hello, good afternoon, everyone. Today we are going to talk about the word problem. The word problem can have a very, very negative connotation. So we're going to see what other words that we can use instead of the word problem. For example, if you are in a work setting, instead of saying, "We have a big problem," which is going to make everybody feel like, "Oh my God, what's going on? What's the problem?" and make everybody feel negative, why don't we say, "We have an interesting opportunity, an opportunity to grow." Let's say it's about we want the percentage of our rate to increase, no matter what the topic is. Now, when you say we have an interesting opportunity here, the room will feel more welcoming, ready to listen, ready to find out what's going on and how they can help. Another interesting word that we can use instead of problem will be challenge. When you say, "We have a challenge," it gives you a sense of, we can do it. What's the challenge? What do we need to do? And they're already trying to find what's the solution, what's the creative idea that they can bring on the table. So definitely, instead of bringing the word problem, whether it's in your personal life, whether it's to announce a bad news, or whether it's in the work setting or in your business, try to use those two other words, opportunity and challenge. We have an interesting challenge. We have an interesting opportunity, an opportunity to grow. We have an unexpected challenge. Like this, it will make the room feel warmer and more willing and receptive to what you have to say. Be ready to listen. So try this and follow us during our next episode. Bonsoir tout moun. Non pa mwen se Gessler Mésidor, direktè Café Olè Production ki vle fè nou tout konnen ke Café Olè Production retounen avèk Culture en Folie nan Casa Champêtre, dezyèm vandredi de chak mwa apati de 10 è nan aswè. Vini, vin dekouvri yon pleyad atis, yon pleyad talan nan pwezi, chansonèt fransèz, mizik djaz, defile de mòd e tou sa. Pa bliye, randevou a dezyèm vandredi de chak mwa nan Casa Champêtre ki nan Pembroke Pines, Florida. N ap tann tout moun alawonnbadè. Vin divèti w. Tchaw! Well, Florida toujou gen aktivite bò isit lan e gen moun ki menm konsidere La Florida kòm kapital konpa dirèk lan paske tèlman genyen pi gwo gwoup e konpa yo se nan Florid lan y abite, men tèlman gen aktivite nan Florid lan e nou konnen chak semèn nan Kòkèl TV Show fò nou prezante pou nou tout varyete aktivite sosyo-kiltirèl, ke se konpa dirèk, ke se karayibeyen, ke se latino-ameriken, ke se afriken-ameriken, ebyen tout sa n ap pote pou nou nan ribrik events nou an. An nou swiv repòtaj sa a. You're watching film and television segment on Cocktail TV Show. This was brought to you by the Motion Picture Association of Haiti. Kèk semèn de sa, nou te pale de Motion Picture Association of Haiti, ki anonse finalis sizyèm edisyon Haiti Movie Awards, ki ap genyen pou fèt jou k ap 6 novanm 2016 nan John Hancock Hall, nan Boston, Eta Massachusetts. Apati de semèn sa a, nan ribrik Film and Television, n ap prezante nou chak semèn yon fim oswa yon dokimantè ki soti finalis nan Haiti Movie Awards ane sa a. Nan segman Film and Television semèn sa a, n ap pale de fim ayisyen an Dancing in the Shadow of Love de Johanna Toutou Demosthène. Komedi, dram ak romans, se sa ki fè karakteristik fim sa a, pwodui pa JD Production. Avèk kòm vedèt Ben Aurélien, Tony Delerme, Tico Armand, Joanne Vilma ak Blondie. Dancing in the Shadow of Love baze sou yon istwa vrè ki filme nan Miami. Reyalizatè a vle mete an evidans kilti ayisyen an atravè yon seri evenman ki ap make lavi de koup ayisyano-ameriken. Dancing in the Shadow of Love soti finalis nan kategori meyè fim, meyè aktè, meyè aktris, meyè dezyèm wol maskilen, meyè dezyèm wol feminen, meyè reyalizatè, meyè direktè fotografi nan sizyèm edisyon Haitian Movie Awards. Nan ribrik Events nou an semèn sa a, n ap travèse twa kontre pou nou gade bèl pwogram ki te genyen. Destination number one, Palm Beach County. Ayisyen nan Palm Beach yo te resevwa twazyèm edisyon Palm Beach Haitian American Music Fest ki te fèt samdi 9 jiyè ki sot pase la nan Old School Square, downtown Delray Beach. Nan festival sa, plizyè gwoup konpa ak rap popilè oubyen an plèn emèjans te defile devan yon piblik swaf danbyans. Klass, Nu Look, Carimi, Wendy, T-Vice, Meka aka Grimaud, J-Beatz, Gabel, Ecstasy, HBZ e Young Ti Danje. Kòm nou ka wè l, J-Beatz, le tombeur de ces dames, pa janm rate yon okazyon pou li pran yon bain de foule. Next, Broward County, the Bergeron Rodeo Ground in the town of Davie for the 2016 Seafood Festival. Yon festival de fruits de mer pour toute la famille. Mizik, exposition d'art et artisanal, anpil manje e bèl anbyans, kèlkeswa laj ou. N ap rantre kounye a nan vil Pembroke Pines, toujou nan Broward County, kote Café au Lait Production te prezante nan Casa Champêtre Restaurant Culture en Folie. Au menu, comédie, théâtre, poésie, chansonnette française. Dans une atmosphère cosy, se sont succédé Aubry Blague, Marie-Brunine David, Gessler Mésidor et les frères Sinclair, Géraldy et Alain. Culture en folie, c'est tous les premiers vendredis de chaque mois à Casa Champêtre Restaurant. Prochaine édition, hein, c'est vendredi 12 août avec Bémol Telfort and Friends. Une soirée de jazz à ne pas rater. N ap kontinye randone nou an pou nou ale nan Miami-Dade County. Samdi 9 ak dimanch 10 jiyè te genyen 24èm edisyon International Mango Festival nan Fairchild Tropical Garden. Ane sa a, se te mango ki soti nan peyi Kiba ki te alonè. Yon pwogram ki atire anpil moun, kèlkeswa laj yo. Te gen konferans deba, demonstrasyon kilinè, degistasyon, aktivite pou timoun. E sila ki bezwen plante pye mango lakay yo te jwenn yon varyete de plantil pou yo achte. Mango ke yo rele an anglè The King of Tropical Fruit te an vedèt. Se sa nou ka rele a juicy event. E nou pap ka pa pale de Function Swim, Fashion Week Miami Beach 2016 ke yo te lanse madi 12 jiyè a. A glamorous event for VIPs in the fashion and entertainment industries. Donk, semèn sa a, Miami Beach cho ak edisyon 2016 Fashion Week sa a ki ap fèt soti mèkredi 13 pou rive dimanch 17 jiyè. Plis detay nan yon pwochèn edisyon de Cocktail TV Show. Nou toujou branche Cocktail TV Show, magazin enfòmasyon kiltirèl e de divètisman nou an, ki pwodui pa Taylor Management Group, difize dans le sud de la Floride, à Orlando, en Haïti et sur l'internet, sur teleanacaona.com en Haïti. Fò m presize ke emisyon sa difize sur Télé 20. Bonswa tout moun k ap swiv nou de Ayiti e bonswa tout moun ki konte al pase vakans yo an Ayiti. Chèf Célestin, bonsoir. Mwen konnen ke w ap pwofite de vakans yo, ou gen anpil aktivite e ou toujou genyen yon resèt espesyal ke w vle prezante a telespektatè yo de manyè pou yo kapab jwi de vakans yo, n'est-ce pas? Yes, Farah, bonsoir. M ap salye w, m wè w vin pi nèf chak jou. Mèsi, ebyen, ou konnen, e, ou pwone lasante, e depi yon moun an sante, ebyen, li reflete sou vizaj ou, sou fizik ou, nan eta dam ou tou. Se pa vre, chèf? se kòrèk, se sa k fè ou wè pa gen, nou di tou manti pa fon, se egzak sa nou fè an, se li menm ki parèt nan figi w. Mèsi. Alò, jodi an, e ou rezève nou on pla, e se on pwason. Semèn dènyè la, m sonje ou te prezante nou on pwason e fri, e semèn sa, kòman w ap prezante nou pwason an? Bon, semèn sa, ou konnen, se on afè de vakans, Fòbòy, vakans Jakmèl, Okay. Kòrèk, vakans Okay. E ti mesye Pòtoprens yo ap desann al jwenn nou Obòy, kounye a la nou pral manje pwason boukannen. Pwason boukannen, donk, e di nou, pwason boukannen an, m konnen ke l ap byen epise kòm dabitid. Se on pwason ke nou sot kenbe, ou konnen. Ou konn nou sot sou bò lanmè a nou rete, nou pran pwason an depi sot nan lanmè a. Ou konn menm Obama, Obama n ap tann ou papa, w ap di sa se, w ap pral manje pwason boukannen Obòy, ke m kwè ou wè se on pwason nou fenk sot kenbe, pwason an tou frèch, tou clean, nou menm nou prepare pwason an, sizonnen pwason sa, nou pral pwason sa overnight, paske lè w mete overnight, ou pa bezwen mete twòp sèl, twòp sizon, bagay sa yo, ou konnen nou pa nan poud pou fè bagay la sale. Kounye a la, lè pwason an dòmi nan ti dlo zoranj, ti dlo sitwon, ti piman, nou pa nan magi an non, nou pa nan absan non, ti lay. Si nou gen echalòt, nou konn se sou Obòy nou ye, n ap jwenn echalòt. Men bò isi an, ou konn sa nou itilize? Zonyon, piman dous, powo, ankò, e ten. E kisa ankò? Pou nou fè sante nou. En sa nou pa bezwen achte grenn. E tout epis sa yo ou sot mansyone an, ou blende yo, e se yo menm ki soti jan m wè l lan. Se tout epis sa yo e sot, e ki melanje, e se avèk yo ou epise pwason an. Wi, se epis sa yo, w ap wè echalòt, bagay sa yo, se yo menm, lay yo, se yo menm ki bon pou sante w, san sante w, ou pa nan anyen. Ou p ap ka pran vakans lan, on lòt kadè, ou tande, a, ou fè heart attack, ou fè sik, ou fè tansyon, tout se pwodui chimik yo k ba w yo, bay poud yo, magi, absan yo, se yo k ap ba ou yo, men lè w pase nan Oking, san la, ou jwenn yo, paske nou prepare yo, se yo menm nou manje, menm jan w wè jodi a 9 pwen 9 pwen, se konsa, kostomè, tout kostomè nou yo ki manje nan Oking, se konsa yo manje. Ebyen, nou gen pwason an la ki li menm tranpe depi yè swa e epis byen antre ladan l. A l'ayisyèn, tankou e chèf Célestin renmen di l, pa gen twòp konplikasyon. Sa w sot mansyone yo, mete yo nan pwason, mete l nan frijidè, epi demen ou pran pwason, pare l pou boukannen. Donk, ki pwochèn etap lan, chèf? Bon, kisa nou pral fè la kounye a la? Pwason an fini, nou fin overnight li, kounye a pwason an gen epis li, kisa nou pral fè? Demen maten, si se maten, bon, ou konn se bò lanmè nou ye, m pa konn si se nan bot la n ap pran, nou prale n ap janbe on 2 kilomèt, kounye a la, nou pral met pwason, nou pase premyeman, paske ou konnen pou pwason pa kole, fòk nou pase ti lwil, ti lwil la, ki lwil? Lwil ki vrèman ki bon pou sante w. Ou wè tout bagay yo fè yo avèk vegetable. Zonyon, piman, baz, ke pou pwason pou ka manje. Donk, resèt chèf Célestin, ann nou swiv. Chèf, konpliman e pou bèl pla sa ke w prezante nou e k ap nou menm ni nan dyaspora fè nou sonje lakay nou. E pou moun ki yo menm an Ayiti, pou moun k ap pase vakans e an pwovens yo, ebyen, nou konnen ke nou pral, sa mete, fè bouch nou kouri dlo. Donk, nou pral pwofite de peryòd vakans sa pou nou al manje e pwason boukannen. Men chèf, jis avan nou mete fen a segman, mwen wè ke ou menm anvan w mete pwason lan boukannen, ou te pase l lan lwil. E poukisa? Bon, se paske nou oblije pou nou ka pwason pa kole sou gril la, pou li ka rete avèk tout po li, ou oblije pase li nan lwil ke pou kounye a la, lwil la fè l on ti, si w pa t bezwen pase l tou, ou te ka grese a men ou, men lè w pase l nan lwil la, li fè mwens tan, ou just drop li nan deep fryer la, kounye a la, ou retire li, ou mete sou gril la, kounye a ki pi fasil pou ou menm. Èske w mete l fri menm kantite tan ke si w t ap fè pwason fri? Non, se pa pwason fri n ap fè, se yon pwason boukannen n ap fè. Non, non, nou just boukannen li, nou just, se just nou pase nan lwil la, se pou li pa kole sou gril la. Pou pa pèdi po pwason an, pou pa pèdi, pou pa fè twòp travay tou nan gril la, pou pwason an sòti ak tout po li. Donk, yon moun k ap prepare, k ap fè yon pwason boukannen lakay li, li pa nesesèman bezwen mete l fri, li menm, kòm li gen plis tan, li kapab jis pase lwil lan sou pwason an, anvan l mete l sou grill lan. Wi, wi, oubyen tou ou ka grese, gen espre yo vann pou sa. Mwen menm ki pa bezwen itilize chemical, bay pwa, bay yo itilize nan kyann, m bezwen wè tout sa m ap fè yo, m bezwen gade avè zye mwen. Kounye a la, mwen oblije itilize lwil mwen konnen an, lwil m ap itilize an. Kounye a pou mwen ka grese kò pwason an, pou mwen ka boukannen li, ki pi fasil pou mwen. Ebyen, chèf, mèsi bokou pou resèt sa. Trè bon, byen epise. Epi gen bon ti asid ladan. Kòm nou ka wè, chèf la akonpaye pwason an boukannen an avèk pikliz. Epi bon, byen si King Creole Restaurant gen pwòp pikliz pa l, epi avèk bannann peze. Bon appétit tout le monde, epi pase yon trè, trè, trè bòn vakans. N ap wè semèn pwochèn pou lòt edisyon de Cocktail TV Show. Anpil chalè, men nou konprann se lete e se le moman pou nou de nou divertir. Donk, nou pa ka ap rete anndan kay, nou di nou sa, sitou timoun yo, soti avèk yo, pran plezi yo. E dèfwa, menm nou kapab ale nan bibliyotèk, paske bibliyotèk yo trè rich an konesans. E m ap kontinye ba nou konsèy sa a ke Pouchon avèk Roro de Djakout Number One sot ba nou. Edikasyon, edikasyon se lakle e nou konnen ke nan edikasyon se chwa de enfòmasyon ke nou pran, ke nou kolekte e ke nou menm nou pral aprè pataje avèk lòt moun. Donk, edikasyon se li ki fè siksè lavi yon moun, edikasyon se li tou ki asire fiti yon moun. Donk, pa bliye bibliyotèk yo, m ankouraje nou al nan bibliyotèk, epi gade tou kalite film ke n ap kite timoun yo gade avèk sitou jwèt e games yo ki genyen kounye a nan televizyon. Nou konnen gen anpil vyolans, donk kòm paran se responsabilite nou pou nou verifye kisa timoun nan ap gade, ki tip de jwèt ke l ap jwe. Epi, nou konnen, pa kite yo rete nan kay la tout lajounen ap jwe Game Boy. So, fò yo soti, ale nan pak, e si nou an Ayiti, nou ka di, oh, pa gen pak, men toutfwa, Ayiti gen yon bote natirèl, donk pwofite de la beauté naturelle de ce que la nature a nous offrir. Donk, se sa m ankouraje nou fè, epi vizite de nouvo zòn, de nouvèl e nouvo peyizaj ke nou pa konnen, donk, de manyè pou nou kapab divèti nou e pwofite de la vie. Tout le monde, à ces mots, je vous laisse. Donc, c'était avec vous de West Palm Beach, avec ces messieurs de Djakout Music. C'est un plaisir pou m te avèk nou semèn sa. N ap ba nou randevou lòt semèn, toujours sur Télé Anacaona et sur Télé 20. Bonsoir tout le monde.